Hello mes amours, kòman nou ye? Byenveni sou chèn Miss Castor la. Si se pou premye fwa w ap gade mwen, non pa m se Francisca, e si w toujou vin gade, mèsi paske w tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a, mwen vin fè videyo sa, but mwen tris, paske de moun mwen pral pale yo, se moun ke mwen renmen feyton yo, mwen renmen mouvman yo, tout sa. Mwen pa t vrèman konn sa k ap pase. Depi yè maten an, tout moun ap voye nan inbox mwen, y ap mande m sa m panse, tout sa. But m panse se te yon feyton, m pa janm kwè si se reyalite, m pa janm prete atansyon vrèman vre. Tout maten an, m gen plizyè YouTuber, YouTubers ki voye link yo pou mwen sou Instagram mwen. M pa janm kwè, m ap poze m kesyon, m ap di sa, oh, poukisa y ap kopye feyton Strong yo, what's going on? Se apremidi an, lè m sot legliz, m al fè rechèch, m ap gade, m ap pran tan, m gade tout mesaj tout moun voye ban mwen. Finalman, m wè kisa k ap pase. Anvan m kòmanse avèk videyo a, timoun, mwen vle di yon bagay, premyèman pou jèn fanm. Ou wè lè w jèn fanm, pa panse because on nèg fè on lòt yon bagay pou ou, ou siperyè oubyen sa p ap janm rive w. Gen anpil fi ki panse konsa e ki tonbe nan cho. Daprè rechèch ke mwen fè, yo di ke Fednaelle te gentan konnen Strong li menm li marye, men malgre sa li te still ansanm avè l jiskaske Strong divòse madanm li pou manzè. That's not good. Premyèman, mwen menm m se yon moun ki respekte maryaj. Gon pil jèn fanm ki tonbe nan pwoblèm sa lè nèg la di, oh wi, lakay mwen pa bon, m pa renmen madanm mwen, li pa konn fè manje, li pa konn this, li pa konn that, and then ou tonbe nan tchouboum pou moun nan. Ou sa m di w lan, epi ou lage kò w, ou panse because l ap di w sa, ou menm ou pi bon, w ap fè ti epòl ou moute, ou panse w pi bon fanm paske l ap pale mal madanm nan sa. Ban m di w yon ti bagay anvan m kontinye. Se konsa gason ye. Se konsa gason ye. Pou l rantre anba jip ou, l ap ba w lesyèl san konfese. E si l defo pou l pale w mal manman l, l ap di w sa tou. Sa se yon bagay ke m konnen klè. Dezyèm bagay mwen vle pale, Jenny Queen fè yon live, li di ke li te vin mande manzè èske l renmen ansanm avèk Strong, li di non. M feel like tankou se Je suis enceinte m ap regade ankò nan vi medam yo. Li di non. Why ou di non si w ret avè l, si w gentan gen pitit avè l? Ok, sa m reyalize, moun atis sa yo toujou vle kenbe lavi yo prive, kòmsi plis bagay piblik lan konnen de yo, se pi fasil, pi easy lavi yo ye. M konprann sa. Men si se yon moun ke ou konn sou set ansanm avè l, ke w ap travay avè l, ke ou fè biznis ansanm avèk li, like nou travay ansanm, m pa wè kot poukisa sekrè a. Sa nou menm jèn fanm nou renmen fè sekrè twòp. Mwen m toujou di nou sa, kote bagay la ye, se la m ap mete li. Ok? Toulède antò. Toulède antò. But si l vini l mande w, ou di l non. M pa wè, bon, m pa menm fin di Jenny Queen antò. Si l vini, l vin mande w, li mande w, li poze w kesyon èske w ansanm avè l, ou di l non. I lib nan tèt pa l pou l renmen ansanm avèk Strong. Premye moun ki antò a la a 100% se Strong ki konnen l ap jwe toulède medam yo, paske se li ki mèt afè a, kon di moun yo, se li ki aktè prensipal lan. Ou wè sa m di w lan? So li konnen, i mèt afè a, li konnen se li ki player nan mitan de medam yo. But ou konnen, sa m pa ka konprann, gon seri de bagay gason ap fè, poukisa se lè zen pete, lè pwoblèm tonbe, se lè sa nou menm fanm je nou ouvè ase pou nou wè. And then, m ap gade sou rezo sosyo, m te di m pa t ap pale sou sa, m te di, you know what, I'm not gonna say anything, m p ap poste anyen sou chèn mwen jodi a, I'm not gonna say anything about that. But lè m ap kontinye gade jan bagay yo ap dewoule an, this is crazy. It's crazy. M ap gade yon videyo Fednaelle te fè li menm, kote l di yo menase pitit li, aktyèlman li pa an Ayiti, si w potko gade li, al gade li, but I'm sure by now ou gade li deja, li pa an Ayiti, yo menase pitit li, e answit li menm rive di, li se yon single mother. Single mother kòmsi l ap take care pitit li pou kont li, Strong pa patisipe. Si w fè yon premye, ou wè l pa enterese, why ou kite tèt ou pran yon dezyèm? Se sa m ta, bon, se sa m ta vle konprann. Why ou kite tèt ou pran dezyèm? And then, si li kite madanm li, li vin. twonpe madanm li ansanm avè w, li menm fè pitit deyò ansanm avè w, kisa ki nan tèt ou ke ou panse ke li pa ka fè w menm bagay la pou l al pran yon lòt fanm? Mwen m toujou di sa, gason marye, nèg marye, se ji papay. Non sèlman se ji papay, sa l fè madanm li an, l ap fè w li e l ap retounen fè w li ankò. Paske se konsa gason ye. Se konsa gason ye. Se sa fè mwen menm m toujou di medam, nenpòt zanmi m genyen, depi m tande w nan mesye marye, ou konnen oubyen ou konnen nèg la gen yon fanm ofisyèl, epi ou di wi, m ap al pran l nan men mèt li, m ap this, m ap that, m twouve w tankou se yon moun ki pa gen brain paske menm sa l fè lòt fanm nan l ap fè w li tou, ou pa pi bèl, ou pa pi siperyè, ou pa pi bagay, se konsa m toujou panse. E menm si w te pi bèl, se konsa gason ye. Se konsa gason ye. Sa vle di se yon leson pou nou menm fanm, li lè li tan pou nou konprann nou. Li lè li tan men lè w pa ou granmoun, ou pa oblije ap fè yon bagay an kachèt, espesyalman lè gen timoun ki involve. Depi gentan gen timoun, relasyon an pran lòt faz. Mwen menm ki ap pale la, yes, m pa janm poste vi prive m sou Facebook oubyen sou rezo sosyo yo pou rezon pa m paske m bezwen pwoteje fanmi m, but mwen menm m se yon madanm marye e answit m gen timoun. So, m toujou prè pou m pwoteje pitit mwen no matter what. Pitit mwen vini avan e lòt bagay yo vini aprè. So, si nou nan 7, n ap travay ansanm depi lontan, depi tout tan sa, n ap fè, nou pote bèl feyton. E pou konn sa ki enèvan, se paske Strong li menm li pa janm di anyen nan tout sa k ap pase a, tankou li rete nan mitan, li jis di medam yo ok, degaje nou jere biznis nou, epi pandan se tan imaj medam yo ap sal sou rezo sosyo yo, epi li menm li rete konsa. E se yon moun m vrèman, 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 vrèman renmen kòm yon aktè, kòm yon moun li ye, bon, m p ap di moun li ye a non, atis ke li a, pèsonaj ke li montre sou ekran telefòn mwen an. Ok? Menm jan pou Jenny Queen, menm jan pou lòt demwazèl la. Sa vle di, kounya la gen timoun ki involve, bagay la gentan gaye, se yon fason pou mwen, m panse se yon fason pou yo ta mete tèt yo ansanm pou yo jere sa. Paske timoun involve. E si gen menas nan bagay la, fòk gen yon pwen darè, jan moun yo, jan bagay lan di an. Fòk gon yon stop ki mete. Paske gen menas, e fanm, lè fanm nan kont, yo ale jiskobou. E sèl moun ki ka mete lapè nan tout bagay sa yo la, se Strong. Se Strong. Imajine w medam yo, bèl fanm yo ye, pou repitasyon yo ap sal sou rezo sosyal, e tout moun ap bay opinyon yo. Tout moun ap bay opinyon, e gen moun ki mete sa k pa sipoze mete, tout moun ap di sa yo panse. Tout moun ap di sa yo panse. Antouka, mwen menm, sa m ta vle di tout fanm ki pral gade post lan la, anvan w avèk yon nèg, fè envestigasyon. E si w konnen nèg la marye, pa kite yon nèg kite madanm li pou ou. Because l ap pral fè w menm bagay la. E anvan w al fè pitit avè nèg sa, gade kote w kanpe. Ranje chita w. Paske at the end of the day, se manman ki gen pitit. Papa pa gen pitit. Nan sans ke m vle di sa. Lè timoun nan mal edike, yo di w se manman w ki gate w. Si ou lekòl, nèg la lekòl, guess what? Nèg la ap kontinye lekòl li, ou menm w ap met dèyè w chita pou take care pitit ou. Sa vle di, medam, ranje chita nou, ranje kote nou chita avan. Avan! E pa tout gason ou ansanm avè l ou ka fè pitit ansanm avè l. E konsa tou, e pa tout gason tou ou ka rive lwen ansanm avè l. Èske nou konprann sa m di nou an? Sa k ap pase a, medam, mwen swete yo toulède kouraj, mwen swete yo toulède mete tèt yo ansanm antanke fanm ayisyèn, fanm vanyan, pou yo ranje sa, pou yo pa kite yon gason vin mete plis pwoblèm antre yo, epi pou yo rive, pou yo vanse vè lavan. Paske gen timoun ki involve ladan. So, se sèl sa m te ka di, m swete nou te renmen videyo a, mes amours, Team Miska. Pa bliye kite yon ti kòmantè anba videyo a, abòne ansanm avèk chèn nan, epi nou pral pale plis nan kòmantè yo. Di sa w panse, ou pa bezwen di betiz, di sa w panse, e ki konsèy ou te ka bay medam yo, ki sa w panse ou te ka di yo pou yo avanse, pou pi devan, pou zen sa rete kote l ye a, li gentan fè anpil eko paske yo se atis, gen anpil moun ki konnen yo, but ann nou kite yon ti kòmantè pou yo, pou nou ba yo konsèy, kisa yo ka fè, ok? Epi ou menm ki fanm, pran sa kòm leson pou konn. ki kote w ap mete pye w, pou konn kisa w ap fè, nan ki jan de relasyon w ap antre. Nan ki jan de relasyon w ap antre. Paske jan m di an, sèl moun ki an tò nan bagay sa se Strong. Yes, m bay Fedna yon ti tò tou paske li te sipoze di Jenny Queen li ansanm avèk Strong, paske yo gentan gen timoun. Men si l pa di sa, Strong ki konnen l ap jwe tou lè de medam yo, li an tò tou. Se li menm ki plis an tò. Jenny Queen pou ryen, mwen menm m kapab di, paske si l vin mande w, li pou ryen. Ok? So, m swete nou te renmen videyo a, mes amours, mwen prale. Mwen swete nou pase yon bon weekend, e jan mwen di nou, kite yon ti videyo, yon ti kòmantè pou yo anba live la, n ap pale plis, epi m ap anba kòmantè ansanm avèk nou pou nou pale. Se te zanmi nou, Francesca. Oh, avan m ale, mes amours, pa bliye, Miss Castor, nou gen yon 15% sale nan store a. Ok, si w bezwen achte bèl bagay, tout bagay 15% off, pwofite, paske m konnen nou renmen fè pri, pwofite pou ka achte sa w bezwen an anvan sale la fini.